Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. N ap raple w ke w sou platfòm sosyal YouTube moman an, platfòm pou konn tout sa k ap pase sou atis yo, men sa ki atis. Jodi a, nou pral pale sou dosye atis ayisyen yo an jeneral ke Jeff Twawa, misye se yon jèn aktè, komedyen, misye tagèt tout atis yo nèt avèk plak YouTube sa ke l resevwa de direktè YouTube la, konprann? So, misye tagèt tout atis ayisyen yo. Avan n kòmanse antre nan detay yo, n ap di w pa bliye abone avèk chanèl moman an, chanèl pou ka konn tout sa k ap pase sou atis yo. Men sa ki atis. Se grenn kote w ap jwenn satisfaksyon konsènan news sou atis ke w renmen anpil yo. E n ap di tout moun ki te genyen prim ke n te bay yo, pa bliye ekri nou, pase nan kominote chanèl la, ekri anba nenpòt pòs nou fè pou ka reklame prim. Nou kòmanse bay minit deja e nou pral pase nan dezyèm etap lan. Moun ki genyen yo, pase nan kominote a pou reklame prim ou, nou te deja poste yo deja. Ok! N ap tounen nan koze Jeff Twawa. Jeff Twawa, misye target tout atis ayisyen yo. Kote li di nèg yo, se pa kesyon de soulye, bòt, di w achte bòt 2600. Nou konnen Izolan la, aprè Gracia Delva li menm, li te bay Izolan defi. Izolan li menm bò kote pa l, li te reponn Gracia yon premye fwa e resaman, an palan de yè, Izolan reponn Gracia. Bon, senatè, kòm m pa tande w, ou konprann, konsa bagay yo fèt. Jodi a m fèmen var la, senatè. Zò a fèmen var la. Gen bagay. Ou konprann? O, o. Fèmen var la, senatè. M pa janm tande w. Ou konprann? Zò a fèmen var la. Menm lasyèt var la. M fèmen l nèt. Fèmen var la. Aprè Izolan te vin reponn Gracia, e anpil moun t ap al atann ke Gracia reponn, Gracia bò kote pa l poko reponn. Jeff Twawa bò kote pa l, li te foure bouch nan koze a. Bonswa, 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 bonswa tout moun. Bon, m vin la jodi an se paske m wè depi semèn pase a gon challenge sou Instagram, YouTube, tout kote, bagay bòt 1000 dola, 2000 dola ameriken. Ebyen, m vin chanje bagay la. Sa l ye, mesye, atis ayisyen yo, avè nou m ap pale, sa e challenge pa m nan mwen menm. Fè efò. Sa se challenge pa m nan, ok? Sa se yon plak de onè, respè YouTube remèt mwen. M ap tann nou, nou chak. M ap tann nou, ok? Sa e challenge pa m nan. Kenbe plak nou nan men nou. Ann fè lòt ti piti k ap fè vini yo fè plis efò. Ok? Sa e challenge pa m nan. Gade bagay la manman. Gade. Jeff Twawa li menm li se yon jèn aktè jan n te di w la, misye bò kote pa l li resevwa yon plak de YouTube, nou konnen YouTube gen plak ajan, yo gen plak lò, yo gen plak dyaman, dyaman tou, e apati de chak etap. Lè ou rive nan 100 000 abone, y ap ba w yon, y ap ba ou plak sa ou wè Yvenson genyen. E anplis, Yvenson ki se Jeff Twawa, lè ou rive a 500 000, y ap ba w yon lòt ankò, epi ensi de swit. Se konsa bagay yo pase. Anpil atis ayisyen, yo poko janm dekwoche plak sa a, e n konnen anpil ayisyen tankou atis ayisyen tankou Roody Roodboy, e nèg T-Vice yo, Djakout yo, tout atis yo nèt, pèsòn poko dekwoche plak sa a. Sou track sa a, Jeff Twawa li menm l antre nan game nan, l kraze sa nèt, li bay nèg yo defi, li di nèg yo afè bagay bòt, bagay sa yo, sispann pale de bagay bòt, vin pwouve tèt nou la a, vin a plak nou poste l tou. Kiyès ki pral reponn kesyon sa a nan tout atis nou yo avan? So, n ap swiv pou nou wè kòman sa prale. E misye pase men pran tout atis yo, li di fòk nèg yo sèvi de egzanp pou yo ankouraje ti jèn k ap vini yo, pou yo fè plis efò yon fason pou nou ka wè etchemay la yon lòt angle. Antouka, se te konsa bagay yo te pase. N ap di tout moun babay, randevou pou yon lòt nouvèl.